Prezidan peyi an, Son Ekselans Michel Joseph Martelly, rive jounen madi 15 novanm 2011 lan nan peyi Kiba. Chèf Leta a nan tèt yon enpòtan delegasyon ki gen ladan l minis afè etranjè a, minis sante, minis jenès ak spò, anviwònman, edikasyon ak minis plan, san bliye prezidan komisyon afè etranjè Sena Repiblik la ak prezidan komisyon afè etranjè nan chanm bas lan, pou n site sa yo sèlman. Delegasyon ayisyèn nan te akeyi nan ayewopò an pa anbasadè ayisyen akredite nan peyi Kiba, Jean Généus, ak vis minis kiben relasyon eksteryè an, Rojlo Sierra. Menm apremidi sa a, minis Laurent Lamothe, Hébert Docteur, Florence Duperval Guillaume ak Ronald Toussaint te gen yon seyans travay ak anbasadè peyi Nòvèj la, John Peter Opdal. Otorite yo te pale sou divès pwen, sitou sou sa ki gen a wè ak lòt sous altènativ enèji, yon fason pou frennen zafè koupe pyebwa nan peyi a. Nan sware menm madi a, Prezidan Martelly ak chèf diplomasi ayisyèn nan, Mesye Lamothe, ki te gen bò kote yo Senatè Wencesclas Lambert avèk Depite Altès Toussaint, te fè yon gwo reyinyon ak anbasadè 17 peyi akredite ann Ayiti, men k ap viv nan peyi Kiba. Nan rankont sa a, Minis Lamothe te ekspoze vizyon Prezidan Repiblik la ak pwojè 4 E yo plis enèji. Prezidan Repiblik la ak minis afè etranjè a mande anbasadè peyi sa yo pou ankouraje biznismann nan peyi yo al fè biznis nan peyi Dayiti. Vizit delegasyon ayisyèn nan nan Kiba, n ap raple, chita sou ranfòsman relasyon diplomatik ant 2 peyi yo epi wè kijan yo kapab jwenn lòt debouche ankò.